toutouni, m ta renmen pou ta montre on screenshot kote m te ekri l oubyen kote vwa m te di m te bezwen pran foto w toutouni lè m te ansanm avèk ou. Epi, si m bezwen pran foto w toutouni, kiyès ki pa gen langèt ou nan tout lari? M kwè foto w toutouni sou tout Facebook, li sou Google, depi yo tape non w, tout krèk ou nan lari, m kwè se ou menm ki te mete l, depi w etèn, ou bezwen fè buzz, ou met foto langèt ou nan lari pou kont ou. M pa t oblije al fè foto w toutouni paske l deja, li deja la, li pa news, kisa m ta pral fè? Li pa yon bagay ki news. Al pran foto w toutouni vin pa ba yon moun, li pa, yo wè l deja. Paske ou met tout lan, ou met tout langèt ou nan lari deja. A vle di, lè w t ap di m yo di m pral pran foto, m pral sesi, m pral sela. Non sèlman m pa t di l, men dezyèmman, kiyès ki ta pral etone pou yo wè foto toutouni w? M kwè l nan lari an deja. Kòmsi w genlè bliye, depi annik tape, depi annik tape www.manmankrèy.com yo wè tout langèt ou parèt nan sou entènèt la. Kòmsi w ap di m ta, m te wè depi lè w te voye tèks lan ban mwen, w te di m w ap tann nan. Ou konprann? Lè w te di w ap tann, ou ban m tan pou m rasezi m. Ou ban m tan pou m resezi m. Sa vle di, mwens ke 24 èdtan, enfòmasyon m nan lari, pa gen pwoblèm. Konprann? So, kòm m pa gen pwoblèm, m poko wè sa t fèt. M ta swete on moun pran screenshot whatever sa t poste an, voye l ban mwen, m gen tout prèv paske tout sa m ap fè sa tèks. M tèks, e sa t fè m gen 2 telefòn, m pa pèdi youn. M gen tout telefòn mwen la. M gen tout telefòn mwen la. Pou m pa pèdi anyen, paske m te gentan konnen jan yo te voye fè m tande vwa atis kaka sa t ap di si tout fwa m soti anba l l ap fini avè m sou entènèt la, enbyen m te gentan pare manman vèmin, limenna m te gentan pare pou ou pou m foure pye m tout longè anndan mouda w. Jan w te pare pou mwen, m te gentan pare pou ou. E m soti a grenn nan mouda m, m ap tann nou. Paske m konnen se moun. M konnen se moun ki detripe nou nou respekte, enben mwen menm m ap fè nou respekte m a nenpòt fason li ye a. Paske m sou Facebook, tout moun wè klè. Gwo kochon kanpe anfas mwen, m kanpe anfas li. M eseye tout sa m te ka eseye. M kite zen Facebook, m al nan etchenmay, m al fè lòt zen, nou vin parèt m pa gen view, m di m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, m pa gen view paske m al fè yon lòt bagay jis pou m te ka kite nou an repo. Gwo kochon vin ap fè kaka sa l ap fè a, kounya la, nou pa met gwo kochon nan, nan, nou kite chen avan gad nou yo nan lari, nou pa met mizo nan djòl, nan djòl chen nou an, nou vin kounya la nan mouda m, pandansetan m te ba nou ase tan pou n te resezi nou, pou n te ratrape nou. Ok, so m fin fè sa m ap fè a la. Men on sèl bagay m ap di, à la guerre comme à la guerre. Se lagè nou anonse, mwen m anonse, m pa gen pwoblèm, m reponn li. Depi lè w te voye tèks yè a, dayè nan tèks ou a, Nan tèks ou a, youn nan bagay ou te di lè nou t ap pale yè, ou te di m ke ou tande m a ni drama kolangèt manman nou tout, a tout zago netèz yo fè kounye a. A la guerre comme à la guerre. M di nou sa, kòm nou te voye, nou te voye menase m, nou wè dayè m se moun m pa moute sou Facebook pou m di men tèl bagay, men tèl bagay. Ou vin menase m, m pa t di anyen, m jis ap tann. M pale a 2 moun, 2 moun ki konnen w byen. Yo di wè depi l fin di w sa la a, ou mèt konnen li pral atake w aprè. 24 èdtan, enfòmasyon m nan lari, se 2 moun m voye paspò m bay. M voye fotokopi paspò m ba ou, atis krèm mayi an m voye l bay manadjè a. M gen respè pou manadjè a, manadjè a p ap fè l. Men kòm ou panse ou ta pral fin avè m, dayè ou pral fin avè m, kisa ou pral fin avè m? Ou pral met foto m, m tande w met adrès mwen nan lari, enben nenpòt moun ki fè m nenpòt bagay, konnen se sou kont ou l ye. Nenpòt moun ki fè m nenpòt bagay. E mwen, e ou menm m te bay adrès mwen, enfòmasyon m, paspò m, ou gen yon paspò èg nan men w, w ap fè kaka avè l, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. So, m fini wi la. M fini, m ap kite live lan. M ap di nou tout mèsi dèske n t al gade e nou t ap gade live lan. E kounya la bagay la pran yon lòt faz. Ok, bagay la pran yon lòt faz. Whatever faz nou pran nan, m chanje l ansanm.